Ou konnen nèg jèn gason. Non, e nòmal. Mwen sa m genyen avèk sa m pral, sa m vle an se yon lòt bagay. Non, e de bagay diferan tou konsa. Banm chache nimewo la. E ou mwen m gen Mazda 5 mwen, e pat chwa, m mete chwa bidjè pro, bidjè bank mwen te ka ofri. Li kwense, li kwense se 6 plas li ye, timoun yo kwense. Mwen pral pran de Tucson. M te eseye l wi. Mwen li bon. Ya, m te eseye l. La m anvi pran swa Durango an, li gen 6 plas tou men li yon gwo dje. Osinon mwen pran Sport Sorento an. Mwen machin mwen vle lè m rive nan 60 ans se yon Infiniti. Non, machin mwen vle m rive nan 60 ans, l ap 2 plas, moi et puis mon pomerarien. Yes. Moi et puis mon petit chien. Oh, mesye ap gen mas, l ap gen machin pa l? Yeah, sa bon. Sa ka rive m ka vin achte l isit tou. Paske depi m kòmanse travay, m ap achte yon lòt machin. M ap vann sa m genyen, oubyen m fè ti frè m kado l. Nadou m nan peyi w wi, m Longueuil. M Longueuil Nadou. Merci Laura. San maka, san makiyaj. Lè w pa konn makiye w pa konprann. Cheri, ba, sa ke Bondye fè demen madi. Sa vle di ke lè sa la li prè pou l fè m malonèt lè m pral rele. Mwen bwè l avèk kola. Pou sa w bwè l ak kola cheri? W bwè l ak dlo. Bwè dlo. Pou asirans mwen. Kote la pa kola la? Richard mete l bò kote w. Mezanmi gade gade. On ti jèn jan tankou m lè m ap pull up. Wi, li sanble w. Frè m li sanble w. Li sanble w. E m fre, mwen menm kenbe machin mwen pwòp. Li sanble w frè m. Victoria. Hein? Lè m ap di kouzin nan. Se sa. Sa e 8 semèn nan, hein? M kwè sa e 6 nan. Ah, 8 nan. M tande l ap di kouzin. Jan kouzin ou woule machin. Hey! Kiyès ki woule machin? Ebyen tou lè 2 woule machin alò. Victoria woule machin nan anpil wi. Matant mwen, m gen pèmi pou jodi. M gon Ford. Demen si m gon Infiniti. Aprè demen m gon tout. Chak jou m son machin. W ap eseye. M gen lisans mwen. W ap eseye. Wè, chak jou m son machin. Mwen m te konn machin anpil. Pase tout nèg yo nan baz nèg yo di konsa m konn machin. Kounya mwen menm m vin pale avèk tèt mwen, m di m pa nan bagay sa. Men se chak jou mwen menm mwen son. Bon, mwen m pran Rento matant. Koz m kouri, m te kouri machin. M pran Ford. M reflechi, m reflechi avèk tèt mwen. M pran van. Bon, matant, ban m bon lòt bagay ankò, men dènye bagay la. M rive travay nan yon dealership. Mwen vann, mwen vann machin. Mwen vann machin, mwen vann machin avèk mèt staff la. Staff la. M al achte avè l, m al vann avè l. Si m di m pa manje depi maten n ap kwè m. M pa ka apeti depi lè m fin fè operasyon. Non mwen, m ap vini, m ap moute sou li. M ap vini. M ap vini. Ou konn sa k bèl la? Pate ap fèt, kite tout moun pran pate. Paske m gentan konnen moun nan k ap vini, tout ap plen. Michel, ça va? Tout pral plen. Pate a gwo piman ladann cheri. Epi konnen mwen avèk tonton m pral pase sa. Nou pral pase yon vitès. Victor, ban m yon ti Belize, cheri. S'il te plaît. Gade, gade, gade pate, gade pate, gade pate. Napkin? Gade pate, gade pate, gade pate, gade pate. Gade pate. Est-ce que tu vois pate? Gade pate. Gade pate. Ala yon savann non menm. Konsa. Thank you, papa Belize. Ça va? Ou bwè diven, Belize? Talè. Avan m t ap desann twa kat pate. Kounya m gen mizè m manje yon pate. Ayisyen se nasyon ki renmen farin anpil. Ou renmen farin, bebe? M ap gonfle. Oh, sa ye. Pou lambi an. Ou fè lambi? M kite l ap mijote. E nan men ou ta ke lambi a? Non. M te achte li nan Bob. Men Sivana, lambi, menm jan Ayiti, m pral montre w videyo, menm jan Ayiti li ye. Konbyen kòb ou fè w peye li? 65, 35? 67, 70 dola. Ouais. Se pri sa yo vann li. Wi, sa, men m pa renmen sa ki sòti Kiba. Sa ki sòti Kiba e sa ki tou long nan. Ok. M pa renmen li. M wè l manke gou. E pa Ayiti deja fin gate non. Nou pa Non, bagay Ayiti yo bon menm. Epi feeling nan tou, fò m wè ti oranj lan nan lambi an. Tankou sa ki sòti Kiba, ou pa wè oranj lan. Li tou long. Li gen anpil. Li gen anpil. Li ka gen yon 12 ti longè. Men m pa jwenn feeling ladan. La non. Lekòl. M ale lè weekend. Mami. Men se jou si m pa ale. Dans le sous-sol, t'avais un eau bénite. Hein, chérie? 2019 la, Manger avec sa pâte à modeler. Wè 2019 lan, si m pa al Boston 25 fwa m pa t ale Boston. Qu'est-ce que tu viens de faire? Ah, Boston, wi. T'as craché? Chak 3 semèn, non, mwen mwen fè 3 vwayaj. T'as craché? Non, men plis dwàn yo ki nèvan, y ap poze w kesyon pou sa w pede vwayaje, pou w vini konsa. Lòt jou m di yo, m pral marye. Il dit, ah bon? Puis m pa di sa, il dit, ben, je peux-tu avoir toutes les informations de ton fiancé? M di, pas de problème. Epi aprè li di, ben, ok, bye. C'est bien. Tu y vas chaque 3 semaines? Kote m rive, m tèlman konn, m konn tout kote spot polis yo ye. E mwen tout moun ap swiv. M ap galope, epi kou m poze, wè tout moun poze dèyè m nan. On kondwi w ale? Wi. Wi. Mwen moun gen machin mwen, m pa bezwen nan kote mwen. Si kote a lwen lwen, egzajere, ok, sa son lòt bagay. Men lè m gen machin mwen, machin ka fè kote a, m pap pran bis, mwen pou tchwe tèt mwen, m pa pral bay moun sa. Mwen pou tchwe tèt mwen. Pa mwen menm, mwen pou tchwe tèt mwen avan. Sou dènye m ap vin Kanada, manman m di, oh, pitit mwen, pran bis. Men li gen rezon, paske li pa gen kawotchou ivè, il y a 2 semaines, te gon tanpèt ni Boston, ni Vermont, ni isi an. M di, you know what, I know myself, and I know I can drive. Imajine w ke machin li an pa gen kawotchou ivè. M pa bezwen di w, wout lan 5 èdtan, li fè l an 7 èdtan. E imajine w 7 èdtan sa yo, m fè tout 7 èdtan nan telefòn nan. M pito mize nan wout. Sa vle di ke tout lè, tout lè, oh, tout lè l ap di, l ap glise, men m santi glise an tou. Ah, t'es cute. Tu t'es pas endormie? Non, m fè manje. Mete w even, mete w even, mete w even, mete w even. Mete w even omwen senk, senk vye vyann jis sa. Bon, bon kote m di legim nan m ap fè l demen. Lè m wè bagay lan pran tan, m di, well, you know what? Fuck that. Ban m toufe legim nan. M kòmanse fè legim nan, m di, ouh, ou pa ta fè diri an. Ban m fè diri. Puis le 7 heures a passé. Sa, ou poko janm konn anyen. Lè l rive sou fwontyè, telefòn li pa mache. M pa bezwen di w ki kaka k bouyi nan vant mwen. M di, mezanmi, kwè m fin fè tout manje sa yo pou dwanye an ta voye l tounen. M di, tabahnak. Kounye a, inè tan pli ta, Steven rele m. Se yon lòt nimewo. Kaka bouyi nan vant mwen. M di, cheri, yo voye w tounen. Il a dit c'est le téléphone qui marchait pas. Wi, e lè sa l di m, non, se nan ponp gaz la m kanpe pou m rele w pou m di w m safe. M di, oh, ok. Ouh. Nan tèt pa m. Nan tèt pa m, m panse se voye yo te voye l tounen men. Very nice. Moun fransè sa tèlman nice avè m. Moun fransè sa nice avè m. Mwen menm te menm pran anpil tan ankò. Kanada pa anmède w, se lè w ap tounen la, e lakay ou pa anmèdan. Lakay mwen, oh. Lakay ou anmèdan. Non, last time, lè m ap retounen an, nèg la mande m kibò m rete. M di l m rete. Boston? M di m sòti Boston, but li mande m kibò m rete, m di m ret Boston. Li di, oh, ah, bon. Li di, e Boston mwen sòti tou. Boston mwen rete. M di, wow. Nou wè jis Boston m travay la. M di, yeah. Yeah. Epi m sonje di m konsa, èske mache machin mwen m pa pote anyen sot Kanada. Ah, l gentan wè tout bagay la, tout anndan machin nan l gentan. Gen kamera k ale tout anndan machin nan. Non, ebyen. Bon, lè n ap vini yè samdi an. M te panse sa fè misye ap voye nou ale rapid paske li wè nou sensè. Li mande nou si nou pa pote anyen. M di non, nou pa pote zam, nou pa pote bagay sa yo. Li di èske nou pa pote alkòl, bagay sa yo. Kevin di konsa, jis yon ti alkòl ki nan machin nan, alkòl m pa vrèman bay. Li di ok, upset. I go. Non, gen de ajan ki pa nan. Kevin te di l pap di sa, m di Kevin Non, fò di l paske gen kamera ki pran, ki konn sa k anndan machin. Ou pa panse moun nan pa pral debrouye machin li, l al debrouye. Men sa depan konbyen tan, gen ki ap fè w peye taks sou boutèy. Non, se son sèl boutèy. An jis boutèy ba nou te kòmanse bwè. Ah, ok. Kòman, oh? Ok. Ou patwon an pi byen fèt ke tout moun wi. Ki machann li ye? Fò aprann yo fè bagay yo, yo sèl. Machann, e machann manman. Men m toujou di sa, lè jou m tounen Ayiti, m ap viv, m ap pi byen viv ke si m te Kanada. Oh, oh, chabon, m ap vann tout. M ap vann tout, e m p ap bezwen moun bò kote m. M ap brase diri, m ap brase. E ap gen meni wi. 6 è di maten, m ap ba w te a lay, kafe. A 8 è, m ap jwenn ze bouyi, fig. M ap pran tout komès, y ap fout mwen kout plim paske m ap pran tout komès sou katye a. Non, mwen m toujou di sa, m toujou, mwen depi m rive Ayiti, mwen menm m ap viv, m ap byen viv. M ap byen viv. Paske m gentan wè tout komès m pral fè. E gen youn ki ouvè. Sa wè l ouvè. Non, isi, lòt kote. Y a un pot. Non.